a antouraj prezidan Jovenel Moïse e a prezidan Jovenel Moïse. N ap fè prezidan Jovenel Moïse konnen fò l respekte pawòl li e fò l respekte Michel Joseph Martelly. Ou fè pati don estrikti politik. Ou fè pati don ekip politik. Si jodi a gen moun k akote w, k ap planifye pou y al jwenn Moïse Jean Charles, si gen moun jodi a k akote w, k ap planifye pou mete lòt moun kòm kandida a la prezidans anfas Michel Joseph Martelly pou ka asire aryè w, n ap fè w konnen ke sèl moun ki ka defann ou nan moman an, sèl moun ki reprezante yon garanti pou ou nan moman an, li rele Michel Joseph Martelly. M pa konn kisa lòt moun yo fè w kwè ki fè yo rayi tout militan, tout responsab anndan estrikti phtk. Depi yon moun pale w de phtk, ni alye ki dèyè do w yo, tout plim sou do yo leve. Se youn nan rezon ki fè ke desizyon ke w pran nan kolektivite a, se sa w remèt. Mwen menm, m pran mwayen m, m pran tout sa ki genyen an tèm de mwayen lojistik pou m te fè w rete depi 6, 7 jiyè jiska kounye a la. Yo boule kay mwen, yo boule biznis mwen, yo boule machin mwen. M menm rive Akayè, se mwen ki te sou lodè a. Se mwen ki te direktè administratif CNE, yo voye grenad sou mwen. Pou jodi a la nan Akayè ou pran lavalas, patizan Rosemila, moun ki te nan bloke Akayè, Kabarè, ou mete yo majistra e Akayè e Kabarè. A, prezidan, sa se yon gwo mesaj ou voye bay tout moun ki di yo kanpe bò Michel Martelly. Nou konprann sa w ap fè a.